Talè m pa konprann. Kote w te mete m kanpe nan solèy la la? E nimewo telefòn ke m. Ann ale mwen. Ann ale mache. Se pa de chif tifi a gentan mete. Understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Talè, m pa konprann ou menm. Ou kite m kanpe nan solèy cho a epi w fè m wè w ap bay nimewo telefòn ou. E kwè w te di m ou selibatè. Konsa selibatè a ye kounya? Ey, kontwole w. Wè w di yon bagay la w pa konn sa w di a. M di w m selibatè tou nòmal pou m ba w moun nimewo m paske m bezwen moun nan vi m. Ou te gon moun nan vi w ou pa konn sa pou te fè avè l. Ou te kite l ale, ou pa t konn sa w t ap fè. Epi t ap fè lèl non. Ey, epi kontwole w konn jan pou pale avè m. Li sot kanpe ansanm avè m o l selibatè wi. Mesye kot sa w ta pral ranmase la tou? Ou pa konn sa w ap di a. Kot sa w ta pral ranmase la tou? M pa jije w mal non paske w pa konn sa. E la m t ap mete w wi Jenny, m ap tou ale wi. Ah, men ebyen ok dakò n a kwaze yon lòt fwa men monchè. Talè, e sa m ta pral di w an pasan, kòman w te wè kou a? Kou a te vrèman, vrèman bèl, m wè lekòl la vrèman bèl e m wè yo byen travay ansanm avèk mwen. Bon, fò m felisite w anpil, anpil e m remèsye w anpil malgre nou te rankontre, ou te mennen m lekòl, ou mennen m lekòl la, bon, m vrèman kontan sa, m vrèman apresye sa. M te di w sa, m te di w. Mezanmi, m sezi. Kote a ekstraòdinè. M vrèman renmen lekòl la, m vrèman apresye sa. Ou te ka jije m mal tou. Ou pa konn enpòtans gason bebe. M pap jije w non. E pa ou menm ki konn enpòtans gason. Epi manzè dwòl ankò. Si gen pou dwòl, ou dwòl. Epi l rale menm li. Si se pou dwòl, ou dwòl paske ou te mete m kanpe nan solèy cho a. Ou pa t ka kanpe, ou pa t ka vire bouda w ale. Mwen t avè w, ti moun ki konn dòmi devan pòt, devan pòt lakay ou oubyen m pa konnen. Si w te konn dòmi devan pòt lakay mwen, e pa sèl rale m ta prale devan nonm ou an non. E se si pa janm pèmèt ou fè m sa ankò. E pa janm azade w fè m sa ankò demwazèl. Kontwole w. Kontwole w, pa janm azade w fè m sa ankò. M pa nan nivo sa. W ap rekònèt mwen. M ap swiv kou yo paske m ta renmen pou m jwenn diplòm mwen, ou konnen, pou m ka jwenn travay, menm si peyi a, daprè jan peyi a ye, peyi a pa ofri jèn yo anyen, men pito e ou menm ki chèche. Ebyen, n ap gradye ansanm, mwen menm tou m ta renmen gradye. Oh, ebyen ok, ebyen dakò. N ap rewè yon lòt fwa. M panse m ap pale nan telefòn tou, paske pou nou ka wè samdi si Dye vle ankò, je crois. Dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, dakò. w jwenn yon ti misyon mwen dènyèman, ou di m ou jwenn avèk moun nan, ou ba l nimewo telefòn ou jiskaprezan. Ah. M te kwè nan ou men m dezole bagay la, m dezole. Sa w genyen? Ou pa poze w. E pa mwen menm ki di m ap jere yon bagay pou ou? Bon, paske ou pa ka jere sa m ka fè? M bay vag. Ebyen, bay vag. M gon bon nouvèl pou ou. Ou gon bon nouvèl, talè la w ap di, ey, tifi a, m ap tande, m ap tande, m ap tande bon nouvèl sa a. E nan kou wi m soti avèk Jenny la. Ou seryez? Nan kou m soti la, lakay mwen m prale, m di ban m pase kote w la. Nan kou w sot avèk Jenny la a? Wi. Bon, ou ta ekri m yon tèks, ou ta ekri m ou di m tèl kote, kote m kwaze ansanm avè w. M pa mache a telefòn sou mwen, m pa t al nan kou a telefòn. Anben, sa t tonbe, sa t tonbe. Bon, m t al nan kou a. Kilè Chilo ap kòmanse fè moun nan? Oh! Dat m konnen Chilo ap pale ansanm avè w, ou poko janm reponn li toujou? Jis ba l yon chans nan vi w pou wè. M poko. Sa w fè sa? M ap tann toujou paske w konnen yo de a, yo blofè. M ap tann. Men non, e pa pou dat m konnen l ap pale ansanm avè w, jis ba l yon chans nan vi w pou wè. M ap ba l yon chans wi, men m ap jis panse sou sa avan, paske m pa vle pran nan blòf. Jis ba l yon chans, paske e pa pou dat m konnen l ap koze ansanm avè w depi lekòl lan. Mwen pa pou al kontan, m ap tann. Ou konnen nou fèt zanmi, m pa ka kouri bay li konsa, m ap tann. Men kounya la, apre kou a, pa gen tout bagay ka fèt nèt. Wi. Sa w ta vle fè w sòti ansanm avè m? M pa ka kouri mande l sòti konsa. Èske l pa gentan fè w konfyans? Si l fè w konfyans pou l sòti avè w l al nan kou a, li ka fè w konfyans pou l sòti avè w pou w al nan pisin tou, pou w al nan yon bagay ti detant pou w al amize w. Li gentan fè m konfyans, sa m di, m ap di l pou l ta bay avè m, pou l ta al nan pisin ansanm avè m. Si nou jere sa, men pase pa dat sa si pou gentan fè byen. M te ba w yon misyon 2 jou, anyen pa 3 4 jou la. Men ou gentan rive al lekòl ansanm avè l. Kounya lòt samdi la pa bay pa bay 8 jou. Ebyen bagay yo pa fasil jan w panse l la. Pa t vin fè yon bagay serye li t ap toujou kontinye ap pale ansanm avè w. Le pli souvan, yo konn pran pòz yo renmen moun nan, yo bay moun nan tout tan ke yo bezwen men poutan se yon bagay y ap chèche imedyatman yo fin jwenn bagay la epi yo prale. Men non! Eseye pou wè. Jis ba nou chans epi w ap gade relasyon nou kijan nou pral mache. E ou avè l ki pral fonde relasyon an. N ap kontinye pou nou wè. Ebyen ok Nini, m ap eseye kanmenm. Ebyen dakò cheri, n ap gade Men de tout fason, mèsi kanmenm, men mèsi kanmenm paske yon misyon rete yon misyon, men m ap pran pasyans. Paske fò m fè manzè peye bouch li kanmenm baz. M pa t menm gen foli al nan kou non, ou menm non ki fè m al nan kou. M pa t janm te gen foli al nan kou. Men pa bliye tou konesans w al met nan tèt ou a pou ou l ap bon tou. Ki bagay konesans sa? Wè, ou tèlman entèlijan. Ou konnen ke w ap pran yon misyon, ou twò met konesans. M twòp met konesans. Sa k di w, sa k di w lè m al nan kou an m ap swiv sa y ap fè a? Oh! Nan bagay pyè bagay Joe Biden sa la, si w pa gen anglè sou ou kaka. Mwen gen anglè sou mwen pase m pa gen espwa. M al fè wout mwen tande nouvèl la m te ba ou. M ale tande. Ale non cheri, m kontan wè w. Dakò manmi. Dakò. M te pase nan wout mwen m ta prale m kontinye fè wout mwen. Sa mesye, èske m te pèdi fanm nan wi men. Ah, m ap manje kanmenm. Mesi m ap kanmenm m ap fè manje. Kèt mesye, m panse e wout wi men. Bon, kot ti gason sa a soti? Pwason yo te kwaze avè m dènyeman. Bon, tankou ou menm, voye w voye w. Ah bebe m di w mwen monchè, renmen avè m m di w mwen monchè. M pa ka konprann. Ou pa di menm di l ale menm. Ebyen e sa yo di w la wi, nan lavi ou pa janm konnen paske ka gon bagay pare pou ou, okazyon an epi moun te gen dwa vle rate okazyon an, epi okazyon an menm te tou la pou ou, li te tou ap tann ou. Bon bagay te sa, bon bagay m bezwen pale avè w. Se vre, pa gen pwoblèm. Kòm nou gentan alèz, m se yon moun trè atachan. Sa vle di la depi m wè, depi m gentan wè kiyès moun nan ye, ou konprann, si m pa t fè w konfyans, m pa t ap janm kòmsi aksepte al nan kò ansanm avè w. Ou pa konprann sa m di w la? Sa vle di la ke ou lib e libè pou w ka di m nenpòt sa w vle. Oh, m byen kontan sa. Non, pisin, men m t ap evite w. M pa tèlman renmen jan de plezi sa yo non. Men, poukisa w vle envite m nan pisin nan? W ap mache tou sèl nan lari a ou renmen m. A m di w m renmen w bebe, m renmen w, ou renmen avè m. M di w konsa lè w rele sou kò lè sa wa renmen ansanm avè m, e sa m di w. Ou genlè pa t tande sa m te di w avan la. Anmwey! Se pa konsa m di w rele idyòt, m di w konsa ou met bon ti rad. Ou pa bezwen met anyen nan tèt ou bay sa paske m wè nou jan fè chalè m te jis bezwen benyen nan ti pisin m te di kòm se zanmi m ou ye m ap envite w. M ap eseye panse sou sa avan, ou konprann? Non ou pa bezwen di w ap panse sou sa, m bezwen repons lan kounya. Non, m pa ka ba w repons lan kounya ma chérie, fò m panse ansanm avèk sa, ou pa konprann sa m di w la. M pa ka, ou pa ka annik di m sa epi m annik kouri, m aksepte, ou pa konprann? Non, e kounya m bezwen repons. Ok, m ap ba w ti tan pou reflechi, pou ban m repons lan kounya. Ebyen ok. Fò m fè w ri. Fò m fè w reflechi. Ebyen ok. Kòm ou bezwen tan pou reflechi, m ap ba w tan pou reflechi. Ebyen ok, dakò ma chérie, paske m pa ka annik ba w repons lan kounya la vrèman. Ou konprann? Paske pa rapò vi avèk sa w te prezante m deja, ou te prezante m yon bagay ki rapò avèk edikasyon, se yon bagay k ap bon pou mwen, m te ka aksepte l, men ou konnen pisin nan se yon bagay plezi li ye, bon, m ap reflechi sou sa avan. Men, ban m di w, vi a mande sa tou. Vi a mande sa tou. Konesans, men plezi a ladan tou. Plezi, men m pa yon moun ki tèlman renmen plezi non, m p ap ba w manti. Kijan w ye la menm? M anfòm, e ou menm? M anfòm. M konnen depi w vin la e dèyè kòb ou vini. Oh, kòman sa? Ou pa deja konn sa? Ebyen ok, kounye a m gen djòb pou ou. M pa gen pwoblèm pou m ba w kòb la non, men m gen djòb pou ou paske yon nèg ki ban m veye yon ti dam la, ti dam sa, m ap montre w foto l nenpòt kote w wè l pou w rele l, pou w rele m ba l, pou m vin bay, ou konnen e kòb n ap fè. Pa gen pwoblèm. Wè manzè? Oh, e pa ti dam sa m konnen l wi. Oh, vwala. M rekonèt li. Depi w konnen l, tout bagay ok. M pa gen pwoblèm non. Li gen lajan sou mwen epi m rezoud sa nan 30 minit konsa. M konnen. Men poukisa w pa renmen l? Bon, poukisa m pa renmen l? Plezi a e pa bèt li ye. Men gen de pafwa plezi a tou, lè w konn al pran plezi, ou konn panse kòmsi l ap ale byen, w ap kontan, w ap enjoy ou. Pafwa tou konn gen tèt kase, konn gen de seri de bagay grav nan plezi a tou. Sa k fè m pa tèlman renmen plezi. Ah, e pa kòmsi jan w panse l la. Nan vi, nan tan sa n ap viv la, se pa kòmsi sòti w al pran ti plezi w. Sitou w ap viv nan yon peyi sivilize, bagay sa yo, fòk ou pran plezi a. Bon, peyi a strese se vre men. Depi e kòb, depi e kòb. Vide, vide, vide. Yo bat men. Oh, plezi. Kounya la m pral travay pou ou. Travay bagay nòmal. Wi, m pral kòmanse travay pou ou. M pral ale kot misye la, m pral di m jwenn yon moun k ap travay pou nou epi pou n rilaks. Ebyen pa gen cho non, konnen depi se kòb, a pou zòt. M ap travay pou ou. Ebyen, sa n ap fè la? N ap pale. E ou pa janm renmen avè m? M ap plede ba w kòb, ou pa janm vle renmen avè m? Fè yon ti pasyans epi. Pasyans, nenpòt kòb mwen. Ebyen ok. Dakò. Ebyen m ale. Pa gen pwoblèm, n ap pale nan telefòn. Pase m sou misyon la. Ebyen ok. M ap gentan ba w repons sou sa. Paske m rekonèt demwazèl lan trè byen. A kondisyon nan tripotay ou pral antre. Wi. N ap pale. Ebyen ok. Dakò. Kòman w abiye menm jan avè m? M abiye sanzatann. Ebyen e zanmi m ye, m konekte. E sa m wè wi, m sezi, m pa t panse si nou ta abiye menm jan non. E sa m wè la, m tèlman sezi. Ebyen ma chérie, se t yon reyèl plezi wi, sa m di si Dye vle, n ap pale plis sou sa. Ebyen ok, m ap fout ou chita la pou m pale. Ebyen ok, dakò. Pase bòn jounen. Dakò. Daprè Jenny. Jenny panse m enterese avèk kou anglè a.